Bonswa tout moun, se Onis Media, medya nou an, medya jenès lan. Jan n ap gade an la, nou remake ke mwen avèk yon drone DJI Mini 5 Pro, se yon nouvo materyèl ke mwen fenk achte pou m pote pou nou pi bèl imaj, imaj ayeryèn, pi bon kalite. M pral prezante nou drone sa, ki se DJI Mini 5 Pro a, e m swete nou rete gade ansanm avèk mwen pou nou wè kòman sa ye. Sa se drone nan ke m pral prezante nou la. Sèl fason nou kapab sipòte Onis Media se abòne, pataje, paske Onis Media ap pote anpil bèl imaj pou nou ke n ap renmen sou peyi nou. Ann al gade DJI Mini 5 Pro a, kòman sa ye, kòman li prezante. Jan n ap gade, sa se manèt li. Waw, vrèman bèl. Manèt li, epi batri l, li vini avèk 3 batri. Li vini avèk 3 batri. So, waw, vrèman bèl. 3 batri. Anplis, li vini avèk plizyè elis, le ka ou youn ta gen pwoblèm, ou kapab aranje l. Epi sa se manman penmba, manman penmba. Oh. Jan n ap gade an la, sa se drone nan. DJI Mini 5 Pro a, se yon bo drone ki ka bay pi bèl imaj, imaj de kalite. E li kapab fè anviwon 52 minit anlè. Waw. Se yon peye pote, DJI Mini 5 Pro a, se yon peye pote. Li kapab vole anviwon 500 mèt de hauteur. Se sipòte Onis Media, abòne, pataje, like videyo l yo, paske li pral pote anpil bèl bagay pou nou, anpil bèl imaj sou peyi a. Onis Media se youn nan jèn k ap vann bèl imaj de peyi a, k ap ede n vizite anpil bèl kote. Men kounye a la, li gen yon peye pote ki se drone DJI Mini 5 Pro a. M te di nou m pa t ka gen bèl aparèy sa pou m pa t prezante nou, paske m pral pote anpil bèl imaj pou nou, DJI Mini 5 Pro a. Fanatik mwen yo, kontinye sipòte Onis Media, abòne, pataje, jan m di nou an, paske pral gen bagay, pral bay bèl imaj, vue aérienne, waw. Avèk drone sa, medam, mesye, m pral pataje avèk nou plis bèl peyizaj, evenman espesyal, ak videyo kreyatif ki soti nan diferan kote nan peyi a. Medam, mesye, kontinye sipòte Onis Media, jan m di nou an, abòne, pataje, like videyo yo, epi se sèl fason sa nou kapab sipòte Onis Media.